Bonjou, bonswa e byenvni ankò sur Five Stars kote mwen gen 5 star amerikèn ki gen orijin ayisyèn petèt ou pat konnen, ben pa konnen pa vle di sòt pou otan e si ou te konnen deja sa ap pèmèt pou ou raple ou pou pa bliye e pa bliye lè ou fin gade videyo sa pataje l avèk yon lòt paske sa ap fè m plezi sa ap ankouraje mwen menm pou m ka toujou pataje avèk ou tout konesans ke mwen genyen. E avan nou kontinye, n ap lanse la question du jour. Ki tit premye film ke les frères Lumière te reyalize? Eske nou konnen sa? Ebyen al fè rechèch la nan fen videyo a, si nou pa jwenn li, m ap ba nou repons lan. An premyè pozisyon, nou genyen. Wi, n ap kòmanse avèk la bèl Vicky Jeudi ki fèt yon 24 janvye nan lakou New York. Vicky se yon aktris amerikèn dorijin ayisyèn. Li etidye le teyat nan Université de New York a New Paltz e li kòmanse karyè li an 2014 nan yon seri ki rele Law and Order, Special Victims Unit, ki baze sou krim ak agresyon seksyèl. E Vicky Jeudi koni nan yon wòl ke li jwe nan yon seri Netflix ki rele Orange is the New Black. An dezyèm pozisyon, nou gen. Nou gen Travie McCoy de son vrai nom Travie Lazarus, yo di l sanble avè m, mwen m twouve sa tou wi, lola. Yeah, Travie fèt de yon papa ayisyen an 1981. Misye se yon mizisyen e li vin trè koni avèk single li ki di I wanna be a billionaire so freaking bad. M panse anpil nan nou raple de mizik sa ke m sot chante a la, kote Travie McCoy te chante li oubyen l te reyalize yon bèl videyo tou avèk le fameux Bruno Mars an 2010. Travie kolabore avèk anpil lòt atis tankou T-Pain, Jay Sean, Soulja Boy pou pwomosyon albòm li an ki se Lazarus. Yon ti jouda, sa fè kèk tan atis Travie McCoy ap sòti avèk Katy Perry. Humm, ann ret branche. An twazyèm pozisyon, nou gen. Blake Griffin ki fèt le 16 mas 1989 nan lakou Oklahoma City. Blake Griffin se yon basketè ameriken, wi yon star de la NBA ki jwenn orijin ayisyèn li bò kote papa l ki rele Tammy Griffin, yon ansyen basketè tou. E misye genyen manman li ki se yon blanch, se sa k fè misye gen koulè sa a, yon albinòs. Sa se yon blag ok. Wi, Griffin pase anviwon 9 an l ap bay bout baskèt nan ekip Los Angeles Clippers lan, kounye a misye ap evolye nan Detroit Pistons. Misye gen yon frè l nan NBA a tou, men na gentan pale de frè a. Nou raple nou bout donk misye konn ap bay, misye se yon gran gran jwè de la NBA. An katriyèm pozisyon, nou genyen. James Todd Smith alyas LL Cool J ki defini Ladies Love Cool James. Misye fèt le 14 janvye 1968, Queens, New York. LL Cool J se yon rapè, aktè, pwodiktè e antreprenè. Misye jwenn orijin ayisyèn li bò kote granmè li. E LL Cool J se premye rapè ameriken ki totalize 6 albòm de platin konsekitif e 6 single dò. LL Cool J se youn nan pi gwo rapè ameriken nan mond lan. E m ap fè w konnen LL Cool J jwe anpil fim nan lakou Hollywood tankou Peur Bleue, SWAT, L'Enfer du Dimanche, Gangsta Cop, Slow Burn, pou nou site sa yo. Alò misye se yon gran Haitian Black. E an senkyèm pozisyon, nou gen. Pou nou fini, nou gen Natalie Paul. Natalie Paul se yon aktris amerikèn ki fèt le 12 me 1986 nan lakou Brooklyn, ki jwenn orijin ayisyèn li akoz paran l yo se ayisyen, e li te ekri sou kont Twitter li ke li fyè paske li se ayisyèn. Anpil moun rekonèt Natalie bay yon trè bòn pèfòmans nan sezon 2 seri dramatik sa ki rele The Sinner. E li jwe nan yon seri tou sou Netflix ki rele You, kote l jwe wòl yon babysitter et la petite amie de Joe. Kounye a la nou rive nan fen videyo a e nou kwè ke ou te vrèman enjoy avèk konesans yo. E nou pral reponn a kesyon nou te poze nan kòmansman videyo a. Ebyen, premye fim ke les frères Lumière te reyalize, fim sa a te gen pou tit L'arrivée d'un train en gare de la Ciotat. E li te dire anviwon 45 segond. Moun yo te peye pou yo t al gade l. Mèsi e a byento!